Mwen gen moun lè y ap fè ofrann, yo bay menm kòb machin yo pou y al apye. Pa fè sa, tande. Si w bay yon kòb machin, fò, m pa kab dakò. Sof si w ta jwenn yon pwofesi. Si se pwofetize m pwofetize sou ou la, m di w pran wout la apye pou al lakay ou, ou ka ale. Men ou pa ka bay kòb machin ou nan ofrann pou al apye. Quelle est l'histoire? Kòman w konprann sa? M di w bay tout. Tèlman w gen lafwa, lafwa w la twòp pou mwen. Lafwa w rive menm nan kòb machin ou. E si lè w fin bay kòb machin ou pral apye yon machin frape w, Jezi ap kite w mouri paske w twò sòt. Ou ka toujou bay ofrann nan legliz, ou ka toujou fè aksyon ra, e ou ka bay ofrann volontè, ou ka bay gwo lajan legliz. Men fè atansyon, ou ka bay menm lajan antèman, lajan operasyon. Legliz la pa konprann sa m di a la. Yon moun ki pral mouri, ou pote kòb antèman an vin depoze kay Bondye. Sa se lafwa. Ay lafwa. Men ou pa ka bay kòb machin ou pou pral Onavil a pye nan solèy sa. Se yon fwa li ye tou wi. Non mèt la. Lafwa non. Lafwa pa rive jiske la. Se yon lafwa li ye tou. Ah, lafwa. Petèt li ka rive nan wout la la jwenn yon sachè wi. Pastè Lamann pa tonbe ankò. Leve men w di glwa. Fè yon ti pase men w anlè. E m pa tèlman nòmal, zye m, tèt mwen tèlman fè m mal men mesye yo fòse m pou m vin la, m oblije parèt.